Lè ou poko konn fè solo ditou, donk w ap pwodui pwòp solo pa w, li pi bon lòske ou kòmanse avèk yon bagay ki senp, ok? Donk, e nan sa ou jwenn ki senp lan, se ladan l ou pral jwenn plis bagay. Mizik la se feeling li ye. Kite feeling nan pote w ale, tant w ap jwe, tant feeling nan ap travèse w e tant w ap dekouvri plis bagay. Donk, nan ti sa w wè ki senp lan, se ladan l ou pral dekouvri plis bagay. Ok? Donk, mizik la se aprantisaj, se feeling, se pratik. Ok? Donk, gade yon ti bagay m ap fè tou piti la. Ok? M ap fè. Non sèlman nan videyo sa n ap wè kòman nou kapab fè ti solo, kòmanse pwodui ti solo nou. Epi, n ap tou wè kòman nou kapab use e pitch la avèk modilasyon an. Ok? An nou ale avèk e solo a. Nou fè sa. Ok, m fè la, m fè kòmanse nan la. La, si, do, la. Si, do, la, si, do. La, si, do, la, si, do, la. Epi m fè fa. M fè mi, epi m tou tonbe nan sòl la. Paske m pral desann. Ok? Kounye a m fè sa ankò. La, e sòl, la, si. Epi m fè re a. Epi m tou tonbe nan la ankò pou m rekòmanse. Ok? Donk, n ap tou wè tou kòman nou kapab fè l avèk pitch, avèk modil la. Pitch la, se kisa li ye? Pitch la, se pitch bend. Jan w tande l la, se li la pou l bend son an. Menm jan lè w te konn moute bekàn, ou te konn wè yon kawotchou ki bend, sa vle di kawotchou a ap vire, l ap tòtòy. Enben, se menm jan pitch la, li bend e nòt la. Ok? Li varye nòt la. Pa egzanp, men genyen son, sa depan de ki kalite son ou pran, gen son ou pran, pitch la fè plis efè sou li. Genyen son ou fè, gen son ou pran, pitch la fè plis efè sou li. De menm pou modilasyon an. Gen son ou pran, modilasyon an plis parèt. Ok? Pa egzanp, nan sa, e nan son sa, pitch la mwens parèt ke modilasyon an. Modilasyon an parèt plis. Pa egzanp, m fè sa. Tande?